Yo yo, sa k ap fèt, se zanmi nou Swag Beats. Si w se yon ti jèn ki vle kòmanse nan zafè beatmaker, ou di mwens ou vle kòmanse rekòd tèt ou, videyo sa se pou ou. Dèfwa anpil ti jèn konn gen ide kòmanse rekòd pwòp tèt yo. Ou di mwens kòmanse fè yon mini studio, men yo pa konn ki kote pou yo kòmanse e ki ekip y ap bezwen. Souvan nou konn panse se ekipman byen chè pou n genyen pou n kòmanse rekòd pwòp tèt nou lakay nou. Wè, gen anpil nèg si yo pa rantre nan gwo studio, yo jis panse yo p ap fè yon mizik serye. Ebyen zanmi, sa fini. Paske jodi a ou pral aprann definitivman ki ekip w ap bezwen pou kòmanse rekòd tèt ou lakay ou. Sa w dwe konnen tou, gen diferans antre sa w vle genyen ak sa w dwe genyen. Sa w vle genyen yo, se bagay byen chè ou wè lòt moun ap poste, e ou menm ou poko nan nivo pou w genyen. Dèfwa kòb ekipman ou wè ou vle genyen an, li te ka ba w tout ekipman nesesè w ap bezwen pou w kòmanse. E sa w dwe genyen yo, se bagay endispansab ke w pa ka kòmanse san yo. M vle di w, se bagay ke w p ap janm ka kòmanse san yo. Si sa enterese w tout bon vre, moute sou chanèl mwen an al gade full videyo a. Mwen pwomèt ou, apre w fin gade full videyo a zantray, w ap leve defi a. Apre w fin gade full videyo a, yon home studio pa ka yon defi pou ou ankò. Sa w ap tann toujou zantray? Rantre sou chanèl la! Let's go! Sèlman pa bliye abòne w paske gen anpil bèl videyo k ap vini toujou. Swag on the beats.